Blondedy fè yon pòs sou Instagram li pou l kapab eklèsi tout fanatik li yo ke li menm ansanm avèk Mesye Yves yo pa ansanm ankò. Li te chwazi fè pòs sa paske gen anpil moun ki te doute, ki t ap mande èske li toujou ansanm avèk mari li ou pa. Ebyen, jodi an Blondedy retire tout moun nan dout, li fè konnen ke li menm ansanm avèk mari li, yo nan wout pou yo divòse. Avan mwen antre pi fon nan videyo sa, m ap pran yon ti tan pou m salye tout fanatik mwen yo e pou m di mèsi avèk nou chak ki abòne ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki bay videyo sa yon like, yon gran mèsi. E ou menm ki p ap soti sou videyo sa san ke ou pa kite yon grenn abòne pou mwen, m deja di w mèsi. E anplis, m ap fè w sonje pou aktive klòch notifikasyon pou chak fwa m poste yon videyo, pou YouTube kapab voye videyo sa sou telefòn oubyen sou laptop ou pou l di ke Carolo Zen fèk poste yon ti tèt zen pou w kapab vin pran li nan bon ti mamit an. M ap kite nou san pli tade ansanm avèk intro videyo a pou m kapab antre touswit pou plis detay de videyo sa. En tant que personnalité publique, je suis dans l'obligation de vous informer, mes fans, que c'est avec le cœur plein de douleur que mon mari et moi avons décidé de nous séparer, divorce en attente. En tant qu'épouse, je fais de mon mieux pour garder mes problèmes personnels privés et j'espère pouvoir continuer à le faire avec l'aide et le soutien de vous tous, mes fans. J'aime mon mari, j'aimerai toujours mon mari. C'est un père bon et aimant. Je lui souhaite tout le bonheur et rien d'autre. Je chérirai les souvenirs que nous avons partagés pour le restant de ma vie. Pour moi, rien n'a changé. Comme nous le savons tous, parfois dans la vie, les couples se séparent. Cependant, j'aime et respecte mon mari. Je vous demande, mes fans, de respecter notre choix, car nous avons deux beaux enfants que nous nous engageons à élever et à coparentalité ensemble. Mon mari, nos enfants et moi serons toujours une famille. Veuillez garder la famille Ferdinand Jean-Louis dans vos rêves. Se konsa, Ferdinand li menm li te ap eksplike nan pòs ke li te fè a, li menm ansanm avèk mari li, ke yo pa ansanm ankò, yo genyen 2 bèl timoun pou yo leve, e li toujou respekte mari li, e se yon chwa ke yo fè e li ta renmen pou nou respekte chwa yo menm yo fè a. Se vre nan lavi, genyen des hauts et des bas, men sa pa vle di si yon koup ap viv ansanm ke sa va ale, non. Kòmsi gen de bagay ki ka pa ka mache antre yo menm, yo oblije separe. E li byen fè, e li byen di, li fè nou konnen ke yo nan pwosesis pou yo divòse, sa vle di divòs an atant. Pou moun ki pa tèlman, kòmsi, m pa tèlman, kòmsi, defini tout pòs la, paske l on ti jan long. Li te fè yon lòt pòs an kreyòl kote ke tout Ayisyen kapab konprann ke m pral li pou nou nan menm videyo sa, nou kapab pi konprann tout sa Blondedy li menm li vle eksprime li, tout sa li menm li ta vle di de li menm ansanm avèk mari li, Yves, ki pa ansanm ankò. Rete branche pou m kapab li ti tèt pòs la pou nou. Nou konnen ke ap toujou gen ti pale anpil, e Blondedy fè yon lòt pòs pou l di konsa ke li pa t ko janm pare pou yon bagay konsa, ke mwen menm mwen pral li pou nou, kote li di, mwen pa t janm pare pou yon bagay konsa. M ap ekri la. Mwen pa ka kwè m ap ekri l, men se ak yon kè lou m ap anonse nou separasyon ki fèt depi prèske 3 zan. Men nou lite anpil, spesyalman mwen, m goumen anpil pou m pa t rive la. Mwen renmen mari m anpil e se lanmou sa a ki fè m gran ase pou m aksepte desizyon l mwen kite l ale. M ap mande nou pou nou ban m yon ti direksyon pou m pase moman sa a on ti jan k ap ede m plis e m ap mande nou ba l yon chans tou pou l pase moman sa a ak respè tou. Mèsi. Se konsa, Blondedy li menm li t ap eksprime l. Mwen pa gen okenn kòmsi m pral fè twòp pale anpil sou sa paske nou konprann kreyòl, oke. Blondedy Ferdinand fè konnen ke li menm ansanm avèk Yves yo pa ansanm ankò, yo divòse, sa gen prèske 3 zan depi yo menm. Yo poko divòse but yo pa ansanm ankò paske divòs la an pwosesis. Sa gen 3 zan depi ke yo pa ansanm ankò. E nou konnen de tout sa ki t ap pale sou rezo sosyo a. Si gen moun ki konn swiv Blondedy tou, pafwa Blondedy konn poste. Gen moun ki pa vrèman smart pou yo ta wè kòmsi Blondedy pa avèk mari l, mwen menm se yon moun m toujou ap swiv, mwen pa t janm pale de sa paske atis lan potko janm monte pou l te vin konfime sa ki t ap pase nan li menm ansanm avèk, nan relasyon li menm ansanm avèk mari l. Donk kounye a se li menm ki pale, se li menm ki di ke yo pa ansanm ankò. E mwen menm kisa m ka di? M pa ka opine pou m di byen pou m di mal paske nan relasyon, se de moun ki nan relasyon, se yo menm ki konnen kisa y ap sibi, kisa y ap andire andedan relasyon an. Gen anpil moun ki ap di konsa ke se Blondedy ki fè mari l ale, paske konpòteman Blondedy li pa t vrèman bon, sitou nan HMI la, jan Blondedy t ap afiche l ansanm avèk lòt gason, ap bo ansanm avèk lòt moun, e kòmsi Yves pa t prè vrèman pou l te gen yon fanm konsa nan men l, se sa k fè e Yves li menm li oblije ale paske menm si Yves renmen Blondedy, pa rapò a sa Blondedy ap fè yo nan vizaj li an vrèman kòmsi gen dwa blese li e sa vin pote yon jalouzi lakay li, se sa k fè ke li menm ansanm avèk Blondedy ka rive pa ansanm jounen jodi a ankò. E m pral poste kèk kòmantè fanatik yo t ap fè pou nou kapab wè plis detay nan videyo a e ki pou rezon nou ta, nou menm nou santi ke Blondedy ansanm avèk mari l pa ansanm ankò. Rete branche pou m kapab poste ti kòmantè yo pou nou epitou pou n kapab wè vrè rezon oubyen pou n kapab panse, imajine kisa k fè Yves li menm li deside kite Blondedy Ferdinand pou l al viv ansanm avèk yon lòt moun. Moun sa di, si misye ta rete avèk ou toujou, pou sa m wè w ap fè nan figi moun la, konnen se mare ou ta mare l. Sèlman se san k ap koule nan venn nèg yon sèl kou ou deraye, enben yon nèg sa ye li menm. Se konsa moun sa te fè konnen, si toutfwa Yves ta rete ansanm avèk Blondedy Ferdinand konnen li pa yon gason, se pa tout gason k ap aksepte ou fè yon seri de bagay nan vizaj yo, ok. Se konsa moun sa li menm, li t ap eksprime li. Li ta fè konnen ke se sèl si Yves pa ta gen san li menm, nan li menm ki ap koule pou l ta rete ansanm avèk Blondedy, e Blondedy rive nan yon moman kote ke li boum, li annik deraye sou rezo sosyo a. Ebyen, kijan respè an ye menm? Kounya ou se yon atis ke m renmen anpil e m pa fè twòp kòmantè sou divòs ou paske mwen pat konn kijan relasyon an t ap dewoule antre nou. Men mwen pat wè respè w ap di ou te gen pou li an e lanmou an tou. Se konsa gen anpil kòmantè ki fèt konsa ke nou konnen m pa ka twò poste anpil kòmantè, ok, m pran sa ki pi enpòtan yo. Se konsa anpil moun t ap pale, yo t ap di ke yo pa t wè respè Blondedy te genyen pou mari l la paske Blondedy te konn afiche l ansanm avèk lòt moun anpil. Men m pa konnen si se, kòm li di konsa yo gen prèske 3 zan depi yo pa ansanm ankò, byen petèt li te gen dwa pa t ansanm avèk mari a lè l t ap afiche ansanm avèk lòt moun yo, ok, nou ka konprann sa tou. Donk se Blondedy ki pou ta vin ba nou vrè eksplikasyon pou l ta fè nou konnen pandan tout tan l t ap afiche ansanm avèk lòt moun yo, èske mari l te toujou nan vi l? E si yo te gentan gen 3 zan yo pa ansanm ankò, m byen kwè ke mari an te gentan ale lè ke li menm li te konn ap afiche l ansanm avèk lòt atis nan HMI la pou fè bòz swadizan ke li menm li te konn di. Moun sa di so eskize m, men si sa rive jiske la, se paske li pa ka sipòte vi artistik w ap mennen an, jalouzi. Moun sa di yon gwo pawòl vrèman, paske moun nan lè l te pran w, byen ke Yves te ka konnen ke ou te konn jwe fim, men a cette époque bagay yo pa t konsa, ok, vrèman afiche w ap afiche w, jan w ap afiche w, kòmsi bagay sa yo gen de aksyon ou pa t konn poze, ok, e byen si ou te vin pati, ou te vin fè on nonb de tan ou pa jwe fim, bagay sa yo, li, byen petèt li pa t abitye ansanm avèk bagay sa yo ke li vin ap wè kounye a, paske mond lan vin evolye, gen yon seri de bagay ki vin ap fèt, ti bo ap fèt, ti bagay sa yo, moun nan gen dwa pa ka sipòte jalouzi, gen dwa fè ke li menm pa, jan konpòtman w vin ye, li gen dwa fè li menm, li pa ka sipòte, li oblije ale. E menm jan tou Blondedy Ferdinand di konsa ke pou nou respekte chwa l a chwa mari l fè a, se pa renmen l pa renmen l men l oblije kite l ale. Mwen m respekte sa, ok, paske nou pa nan relasyon, se yo de a ki konnen vrèman kisa ki ap pase e poukisa youn kite lòt, paske nou pa konnen vrèman poukisa youn kite lòt, ok. Donk mwen pap kòmante twòp, mwen te vle jis pote ti videyo a pou nou pou m te ka fè nou santi ke e se verite, Blondedy li menm ansanm avèk mari l yo pa ansanm ankò, m ap kite nou la ak videyo a, enjoy li, ba li yon like, kite yon kòmantè, bye!